Tann 3 mas. Men, se 3 mas ki pral gen kriye. Pa di m pa t di nou sa. 3 mas, m ap annik monte. 3 mas si Dye ve, gade, m ap annik monte. M share videyo a pou nou, apre sa m al dòmi. M al dòmi. Paske ou pa janm konnen teknoloji a avanse, gen dwa gen gen dwa gen zam ki envante, ki tire nan telefòn nan, t vin pran m la. Wa m konnen frè m. Annik fin lage l nan men nou epi rès travay la nan men nou, anmègde moun, fè moun kriye, men m pa la. Pa melanje m. Mesye, m toujou trip a, mesye, m toujou renmen trip, mesye, pa vin fè m trip la non. Deja m gen lontan m pa trip, m gen lontan m pa ri, m pa enjoy mwen a fanatik mwen yo. Pa vin fè m ri nou la non. Chinwa yo nou konprann tout bagay, konsèp nou nan men nou, sezon 1, sezon 2, sezon 2 a jan m di nou an m ta renmen ba nou 5 a 6 epizòd, paske chak EP ap gen 6 mizik, 6 mizik, premye a nou kòmanse a 3 videyo, e 3 videyo, e tout bagay ap fèt se nou menm, se nou menm, se nou menm ki sponsor, se nou menm ki tout. Se nou menm ki tout, ki tout. Jiska prezan, tout sa w wè k ap fèt yo la, tout sa k posib pou fèt yo la, se nou menm. E se lanmou sa k deranje nèg yo, e se sa k ap deranje yo a. Se pa yon bagay, se pa yon bagay ki fèt, ki fèt konsa, ou annik leve konsa epi l fèt. Li gen 10 an la, Chinwa sa ou wè k ap goumen, k ap bay pou mwen an, lè m te gen 18 an, 17 an, Petèt li menm li te gen, ann di, li te gen 13 an, 14 an, li grandi avè m. Pase a 17 an, m te yon jèn ti tonton. 18 an, 19 an, m te yon jèn ti tonton. Jiska prezan, gade pou wè. Lè w ap gade m, ou pa ta di se yon timoun 20 an, 22 an. Se yon fanmi k leve ansanm. Nou grandi ansanm, e lanmou an rete depi sou kat memwa, epi n ap grandi. N ap grandi jiskaske kounya la nou vin jeneral. Ann di, si te gen yon chinwa ki te gen menm laj avè m, ki te gen 19 an, li te gen 19 an ansanm avè m, kounya li ka gen pitit, li vin gen pitit, li granmoun, li grandi avè m. Si gen youn ki te gen 10 an, kounya la li ka gen 20 an, oubyen 21 an, lè l ap gade m, li still retwouve l nan mwen. Se lè l gade m, li wè m sanble yon timoun ki jèn menm jan avè l, 20, 21 an. Sa vle di m gen 2 jenerasyon k grandi avè m, ti mesye. Se pa yon bagay konsa konsa ki annik fèt du jour au lendemain. Non. Se yon lwayote a se konstwi l konstwi. Fanmi an konstwi. Se pa annik rete konsa epi. Anben, yon piyay. Lè w wè m pa la, m ap repete l ankò, lè w wè m pa la, mesye, chan lib, tout moun fè sa yo vle, fè afè ou vle, fè rap ou, manje, fè tout sa w vle men, ou gen teren an pou ou, ou gen lari a, lari a pou ou, fè gig ou men, fè lajan w, manje, peye kay ou. Yow, viv men. Paske game nan pa menm gen, pa menm gen, pa menm gen, pa menm gen anpil bagay menm. Ou konprann? Moun youn pa ka ap anpeche lòt manje. Sa vle di m kite tout moun manje. Men menm lè m tounen an menm se rezo a pa, depi m la pa, ban m rezo a. Paske e li menm nou kite pou mwen pou m fè kòb. Pou m viv. Se li menm nou kite pou mwen pou m enjoy m a fanatik. M oblije nan live m ap pale a fanatik mwen yo. Nou pa ka rankontre. Se li menm nou genyen pou n pale. Donk lè nou tounen, ba nou li pou nou pale. Retire kò w. Kouri. Pa rete. Ah.